nan mache a, e dam sa, majorite timoun nan zòn nan se li menm ki marenn yo. Sa l ye li gen kòb. Depi yon moun bezwen yon bon marenn, se li yo bay. Epoutan nan zòn sa, pa janm gen de twa jou k pase pou timoun pa mouri 24 sou 24. Sa l ye se dam sa k ap manje fiyèl yo. Lè w tande gen batèm, li fè gaspiyaj manje, vyann, ji, bèl rad pou timoun, pote kòb ba makomè. Epoutan, se gade w gade, magazen l ap moute, epi timoun ap mouri. Sou kiyès may sot anba dam nan? E m pa t konnen dam nan t on ajan lisifeyen. M etone. Men m wè l kanpe avè on ti pitit ki ret avè l. Ti pitit la, manman l mouri, papa l mouri, men se te yon grann li k t ap grandi ti pitit la. Se te yon tifi ki te ka nan 10 ou 11 an konsa. On 11, 12 an, paske te gentan gwo tifi. M wè ti pitit la abiye tou de wouj, ne wouj nan tèt li, epi dam nan kanpe avè l devan, epi dam nan gen gwo pwanya l nan men l. Sa vle di li pral, li vin sakrifye ti pitit la. Lè grann ti pitit la mouri, se li ki te marenn li, epi li pran ti pitit la pou ret avèk li. Kounye a, pou l ka peye gaj li pou l pa mouri li menm, li pote sakrifis sa a ale vivan. Lè li fin bay timoun sa a, kòm li pa gen paran, li pa gen granmoun, se yon ti òfelin li ye, l ap sèlman di li pa wè l, li pran rad li pati paske l ap fè l travay, epi tout bagay rete la, epoutan se tchwe l al tchwe pitit la dans le monde invisible pou l ka peye gaj li. Legliz tande byen. Pandan nou anba, tout moun kòmanse mare moun yo vin touye yo. Lisifè chita sou gwo fòtèy li, gon gwo tab long ki gen tou ladan, se fin mare moun nan, leve met sou tab la, epi mare pye l, mare men l, epi pwanya w nan men w. Ou pral tann modpas Lisifè pou nèke frennen moun nan nan kè, epi pou san kòmanse vole anlè. San rete tankou son tiyo, epi pou Lisifè gon gwo, li gon gwo koulèv bò vant li k ap sot anndan vant li, k ap filayme tèt li nan rezèvwa. Pou l ap vale san moun. Toutan l ap bwè san, epi pou l ap di w ke ou menm kontra w la egzekite. Anpi e gade w gade l voye yon kat ba ou, anpi w mèt ale lakay ou. Menm kote fin ba w kat la w kenbe l anpi w disparèt ou moute anlè, rive w rive lakay ou jwenn stòk kòb la moute wotè sa. Epi ou angaje avè l. Legliz gen moun ki kòmanse touye moun. Yo kòmanse pike moun. Lòt moun ki poko mouri yo ap twalèt, sa k pipi, sa k sezi. Epi lè yo rive sou ti dam nan, sou ti pitit ki ka nan 11, 12 an, paske m pa t konn laj li definitivman. Epi dam nan leve ti pitit la, li mete l sou tab la, epi kenbe pwanya l nan men l. Li di marenn, sa w pral fè la a? Li di sa m pral fè la a, e mwen k manman w? Li di tann dat m ap goumen avè w, ba w manje, ba w bwè, ba w tout bagay. Li di m rive nan lè kounye a pou m peye gaj mwen, m vin fè dyab la manje w pou tout byen m t ap fè avè w, paske mwen m p ap pase nan plas moun, se ou k pou pase pou m kontinye jere sa m gen pou m jere. Paske m pa gen pitit pou m bay, se ou pou m bay. Epi pandan mete pitit la sou tab la, epi rale pwanya a. Legliz tande byen wi. 6 janvye lewa, yon gran fèt mondyal, gen tout kalite nasyon dan lemonn envizib ki vin fè sakrifis pou lajan. Pandan dam nan pral pike ti bit la, epi ti bit la di, Jezi grann mwen an, sove m non, lapè Bondye avè. Legliz, on sèl Jezi grann mwen an sove m sa. Gon kout loray ki tonbe nan monn envizib. Blow! Epi gon tou bouyon k leve anndan. Legliz, Lisifè sot tonbe. E sa k fè mwen, Lisifè, m pa pè w. Leve men w anlè, di Lisifè w pa anyen menm. Gade, le nom de Jésus jete Lisifè fas atè. Kriye alelouya! Le nom de Jésus. Lisifè tonbe sou fas. Fòtèy la ranvèse. Tout lòt demon ki te la yo tonbe. Tab la vire tèt anba. Sa ki pi rèd la, sèl non Jezi ti bit la chita anba. Depi se moun ki te mare, kòd yo kase, kriye alelouya! Gade, tout kòd yo kase, lè kòd yo fin kase, epi gade toubiyon ap sakaje anndan. Kounye a mwen m tonbe nan yon kwen tou, paske w konnen van ap sakaje anndan, paske gon gwo sekous, gon gwo bagay k ap pase anba. Pandan kèlke minit, lè je nou vin resi tèm, Boulvès la kalme. Lè nou pran tan nou leve kanpe, m wè Lisifè k ap leve atè a. Mesye! Gen moun la k ap tande m, gen de kote rad ou rive, gen de kote non w make, gen de kote grann ou te livre w a dyab, ou pa ka rive, men m santi gen zanj ki pral desann, k ap pral mete dife, gen zanj k ap pral desann, k ap pral fè dega, gen zanj k ap pral kraze boutèy, gen zanj k ap pral mete dyab rasyal nan wòl yo, gen pye bwa k ap mouri nan 21 jou sa, gen pye bwa van pral jete, gen boutèy k ap eklate, gen badji k ap pran dife, gen malfektè si yo pa repanti, fyèl yo ap pete, paske m wè syèl la pral batay, kriye alelouya! Pandan Danyèl ap priye, la parole de Dieu dit, gon zanj mechan, Lisifè, kanpe l bloke priyè sa. E Danyèl te gon repons li t ap tann. Repons la pa ka vini. Men lesyèl te gen kontwòl tout bagay. E m vle legliz la konprann, pafwa soufrans nou yo pa soti nan Bondye. Mizè nou yo pa soti nan Bondye. Pa ka reyisi nou yo pa soti nan Bondye. Pafwa echèk nou yo soti nan ansyen zansèt yo. Echèk nou yo soti nan ras nou. Echèk nou yo se manman nou, papa nou, grann nou, nan inyorans yo k t ap pran dikte nan men dyab ki fè jodi a lavi w anmè. Men te m di w bagay, kèlkeswa moun la ki santi lavi l amè, e m deklare sou lavi w nan 21 jou sa, ke syèl la kase chenn dyab rasyal sa. Gade ke chenn nan retire bag alyans sa nan dwèt ou, paske se yon inosan w te ye. Lè yo t ap marye w a dyab la, ou potko gen lespri. Lè yo t ap livre w ak baka sa, ou potko gen lespri. M ap mande ke la compassion de Dieu, menm jan tèm nan di m konsa, gen zanj ki pral rantre nan batay la. M ap mande syèl la, se pou l antre nan batay pou moun ki inosan la, e pou l antre nan batay pou moun ki viktim la, e pou l antre nan batay pou moun grann viktim, e pou l antre nan batay pou moun granpapa viktim, e pou l antre nan batay pou moun dyab rasyal ap fin avè l, e pou l antre nan batay pou moun la, lavi l amè kon fyèl, e pou l antre nan batay la pou moun k ap travay depi lontan, yo pa janm wè sa kouraj yo ba yo kòm rekonpans. Gade, se pou y antre nan batay pou moun la, alelouya, malgre laj ap travèse sou ou, lavi w vin pi mal, malgre w ap fòse, malgre w ap dòmi ta, leve bonè, ou pa janm wè anyen, gon dyab fatra k ap bare w, e m deklare, alelouya, ke syèl la ap fè dega kounye a la menm, e m deklare, Senyè, kèlkeswa kadna k fèmen lavi moun la, se pou syèl la kòmanse kase kadna sa yo, paske gen de kadna k fèmen nan lavi w, si se pa Jezi k kase l, ou antrave tande, paske grann ou t ap ba dyab manje, li mouri pòv, grann ou t ap ba dyab manje, li mouri malere, e ti moso l pa ka antere. Gade m ap di w bagay, kòmanse fè Bondye konfyans aswè a, paske si se grann ou eritye, w a pral mande charite, si se granpapa ou eritye, w a pral mande charite, paske nan ras ou soti a, dyab pa ba moun chans pou yo anyen, men Jezi ap ba w chans pou pase. Kriye alelouya! Legliz, la parole de Dieu ap fè wout li jiskaprezan. Zanj lan pwisan. Se la parole de Dieu ki di sa. Satan pwisan, men Dieu le tout puissant. E m ta renmen chak grenn moun la, pwisan atake, le tout puissant pral ba l lokipasyon. Kèlkeswa moun la pwisan mete kouche, le tout puissant pral fè w kanpe. Kèlkeswa moun la pwisan stope, le tout puissant pral fè w vole. Kèlkeswa moun la, alelouya, pwisan fè lavi l nwa, le tout puissant pral fè lavi w bèl. Alelouya. Genlè w pa dakò sa. Kèlkeswa moun la pwisan keyi tout fwi lavi w ta ka bay kenbe pou yo. Le syèl le tout puissant pral fè w donnen. Kriye alelouya si w dakò sa. Paske dyab la lè l pase men nan lavi yon moun, tout sa w te gen kòm avantaj, tout sa w te gen kòm fwi, li pran tout. Men pa bliye, fanmi lan di avèk Dye nous ferons des exploits. Gen moun la k ap tande m, ou pa t dwe anyen vre, men avèk Jezi ou pa ka pa kichòy. Paske si w pa kichòy, yo p ap ba levanjil valè. Gen lè w pa di amèn, ou pa dakò. Si lesyèl pa leve w, gen moun ki p ap janm kwè nan Bondye. Ou gen moun ki mechan ki atake w. Toutan lesyèl pa fè sa l gen pou l fè a, yo p ap janm kwè. Lesyèl pral sèvi avè w kòm yon echantiyon pou l bay mechan an repons. Si maladi a pa touye w deja, lesyèl gon bagay li vle fè avè w. Si valè maladi ou pran ou pa mouri deja, lesyèl gon bagay li pral fè avè w. Lesyèl, gade, gen moun la lesyèl rezève pou yon zouti. Se yon pyès ou ye. Lakay Bondye ou se yon pyès. Gen moun ki pa ba w valè, zafè k gade l men w se yon pyès enpòtan. Se sa k fè w wè si w pa t yon pyès enpòtan, lè machin nan te rive dèyè pye w la li ta kraze w paske li touye plizyè moun deja. Li ta moute sou ou. Lè vòlè a te bare w, li di w bay telefòn nan, li te rale kouto a, li ta foure l nan trip ou. Li touye plizyè moun, men lè li rive sou ou, li pa kapab. Paske lè legliz t ap pran nesans, Jezi di Pyè, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Epi li te di sa, epi gade ann pran l an kreyòl, li di lanmò pa gen pouvwa sou legliz la. Epi li te di gade yon grenn cheve nan tèt legliz la pa ka deplase san m pa dakò. Gen moun la k ap tande m an verite. Gade plan lanmò w fèt deja. Dyab gade ki konn bay lanmò a te lage dèyè w deja. E li vini fas pou fas avè w, men li twouve Jezi anndan w. Lapè Bondye avè w. Li twouve Lesentespri anndan w. Li oblije ale pran yon lòt moun sou wout la. La parole de Dieu di m bay lòt moun nan plas ou. Pafwa gen de espedisyon k fèt pou pete fyèl ou. Lè w kwaze yon moun ou wè machin kraze nan lari a, ou met de men nan tèt. E poutan se nan plas ou moun sa a mouri. Lapè Bondye avè w. Gen de bagay ou tande k ap pase, se ou menm Bondye epanye. E m ta renmen w konprann sa. Moun k ap lapriyè, toujou pèsevere dan lapriyè. Paske lapriyè se yon misil, lapriyè se yon pwisans, lapriyè se rada. Moun k ap lapriyè, espedisyon pa ka fè dega nan lavi yo. Moun k ap lapriyè, lanmè moute pa ka pouri men yo. Moun k ap lapriyè, dyab pa ka kraze biznis yo. Zafè gen moun la k ap tande m deklare sou lavi w, kèlkeswa biznis dyab kofre nan men w, se pou syèl la pete fyèl dyab sa, se pou w kòmanse pwospere a touzega o non de Jezi. Menm jan zanj lan te desann vin defann Danyèl, m ap mande kounye a menm, se pou la puissance de Dieu vin defann anpil moun la dyab kenbe an otaj, e pou la puissance de Dieu vin defann anpil moun la dyab la ap fè kòve, se pou la puissance de Dieu vin met anpil moun la deyò, dyab la anchene dans la pauvreté, se pou la puissance de Dieu vin fè dega aswè a, kriye alelouya! E pa sèl legliz la ki anfas nou an. Tous les amis des ondes k ap tande pandan 21 jou sa e k ap swiv premye semèn sa nan dezyèm sware sa, n ap di w kèlkeswa kote w ye devan reseptè a, fè Bondye konfyans paske la parole de Dieu dit Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tout sa l te fè lontan, li ka fè l jodi a. Tout sa l te fè pou ansyen yo, li ka fè l pou mwen avè w. E m ta renmen legliz la konprann sa. Aswè a, n ap pale avè yon moun espesyal la. M ap pale avè yon Danyèl ki gen yon repons l ap tann depi lontan. Repons lan pa ka vini. E m pral deklare, alelouya, menm zanj ki t ay libere priyè a, se pou l ay libere dosye w la aswè a. Menm zanj ki t ay libere priyè Danyèl la, se pou l antre nan pwojè w la aswè a. Se pou l antre nan badi a, se pou l antre nan pyebwa a, se pou l antre nan kalbas la, se pou l antre nan kannari a. Ou gon kilòt, alelouya, ki mawon kote, ke syèl la mete dife kounye a. Ou gon soutyen ki mawon kote, ke syèl la al fè dega. Ou gon kote yo make non w nan boutèy, ke syèl la al eklate l, alelouya. Gen moun la k ap tande m, dyab la kanpe l di w pa ka anyen. E m vin di se pa vre, m vin di se ranse l ap ranse. Moun k ap lapriyè pa ka pèdi batay li. Moun k ap lapriyè pa ka echwe. Moun k ap lapriyè pa ka fini mal. Paske Labib pa ban m egzanp sa. Istwa David te kòmanse nan raje, li pran fen nan palè. Istwa Estè te kòmanse dan la povrete. Estè mouri rèn, lapè Bondye avè w. Madoche te esklav, e Madoche mouri premye minis. Gen moun la k ap tande m, ou mèt fè Bondye konfyans. Jan istwa lavi w kòmanse a, li pa ka fini konsa. Menm si w wè moun ap griyen dan sou ou, ou mèt kontinye lapriyè. Lavi w gon lòt paj istwa k pral kòmanse. Sa se premye pati a. Dezyèm pati a nan men Bondye. Nan premye pati a yo meprize m, yo pa pran m pou anyen. Nan premye pati a pwòp fanmiy mwen joure m, yo gade m sou aparans. Men nan dezyèm pati a, gade, lè David te nan premye pati a, li te bèje, li te gadò mouton. Men nan dezyèm pati a, li te wa. Lapè Bondye a legliz la. Gen moun la jodi a ki pa gen non, ki pa gen valè, ki pa gen tit. Sa se nan premye pati a w ye. E m egzòte w nan premye pati a, pran l avèk kouraj, paske lè dezyèm pati a prèske rive. Menm Ezayi, menm Izayi, papa David, pa t wè nan David yon wa. Nan premye pati a, menm papa David pa t wè David te ka wa. Gen moun la, yo swete anpil bagay mal sou lavi w. Men w konn sa mwen menm ak Bondye? Jozèf te di frè l yo, Nou te medite pou nou te fè m mal, men Bondye chanje mal yo an. Gen moun la, lesyèl pral ranvèse espedisyon an. Lesyèl pral ranvèse sakrifis la. Lesyèl pral ranvèse sa yo met sou lavi w la. Leve men w anlè, kriye Bondye ranvèse espedisyon. Kriye Bondye ranvèse pouvwa dyab. Kriye Bondye ranvèse pouvwa satanik. Kriye Bondye ranvwaye pouvwa okilt. Ranvèse tout sistèm, alelouya, negatif. E kriye alelouya, Bondye ranvèse yo. Nou te medite pou nou te fè m mal, men Letènèl la chanje an byen. Gen moun la, yo swete pou w mouri pòv, lesyèl pap kite w pòv, okontrè w pral tèt fanmi w. Gen lè w pa dakò pawòl sa, pa ban m yon bèl amèn. Ou pral tèt fanmi w. Sa la pawòl de Dye, li di ou pa ka ke W ap tèt. Te m di w yon bagay. Fòmil lan di ankò, l'homme propose. L'homme propose. Fòmil lan di l'homme propose. Gade gen moun la, fanmi menm fanmi ou pa panse w ka anyen. Men sè l'homme propose. Gen moun la m deklare nan lavi w, nan ane k ap antre la, yo pa ka fè anyen san ou. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Yo p ap ka deside anyen san ou. Nenpòt sa y ap fè a, fò yo mete w okouran. Paske lesyèl pral fè w pote fwi. Lesyèl pral bloke dyab rasyal k ap anmède w la. Dyab ki fè w pa ka travay la. E mwen m deklare depi aswè a, se pou espri travay, se pou pwisans a wout, se pou tout pwisans gwo lajan, se pou tout bon travay ki rezève. Se pou lesyèl von vide tout nan men w depi nan dezyèm sware sa. Se pou kòmanse jwenn bon travay, gwo lajan. Se pou lesyèl kòmanse fè wout la avè w. E m deklare kèlkeswa dyab ki kanpe a, menm jan Bondye te itilize David pou jete Golyat, se pou priyè w yo jete dyab sa pou travèse espas la. Kriye beni swa Letènèl. Si dyab la kanpe an dife, ke pwisans Bondye tounen dlo. Ah, ban m yon amèn si w dakò sa. Si dyab ki kanpe devan w lan se an dife l kanpe, ke pwisans Bondye tounen dlo. Èske w dakò sa m di aswè a? Si dyab la kanpe an gwo pye bwa, ke pwisans Bondye tounen traktè. Ke beni swa Letènèl. Si dyab la kanpe an gwo wòch, ke pouvwa Bondye tounen traktè pou l elimine l. E m deklare, kanpe an misil, ke pwisans Bondye tounen rada pou l devye l. E m deklare kèlkeswa dyab ki sou wout ou a, se pou la pwisans de Dye fè lekontrè. Paske men sa lapawòl de Dye di nan Apokalips 5 vèsè 5. Jésus s'appelait le lion de la tribu de Juda. Jezi pa rele mouton ankò. Il s'appelait lion. Pa bliye lion se roi des animaux. E mi konprann si la Bib ap pale Jezi kòm lyon. M vini pou m di legliz la, Jezi pa sèlman pran glwa nan men moun. Jezi lè li kanpe pou li defann pitit li, pafwa l dife lè l ap defann moun. Pafwa li gen zam nan men l tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Pafwa lè ènmi an soti pou elimine w, lesyèl ap fin avè l. Paske m ta renmen w ay konprann sa, lè m ap gade m wè lyon, ale di, Jezi pa nan rans. Chak grenn moun, san l te koule pou yo, depi dyab soti pou ale avè w anvan lè, ou p ap ka ale. Paske l te di yon grenn cheve pa prale, e li te di ou pa pwograme sou lamò prematire, ou pa pwograme sou lamò anvan lè. Si yon malfektè vini pou li pwograme w sou lamò, se li k pwale. Paske nan pwojè w ye a, ou pa gen lamò sou tèt ou. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè gen malfektè k mouri nan kwen kay moun. Se nan sans sa yo mouri, paske moun ou ale pou touye a, pwojè Bondye gen pou li a, se pa pwojè lamò li ye. L ap epwouve, men l gon tan ki mezire lesyèl gen pou leve l. Menm jan David te gon tan li t ap fè nan raje a, e li te gon lòt tan li pral kòmanse fè l non pa non palè. Gen moun la k ap tande m, menm si w wè l nan eprèv, pa griyen dan sou li, paske se yon etap Bondye ap pran avè l. Se yon etap. Se yon valè pwisans. Se yon valè degre w ap pran nan Bondye. E m ta renmen legliz la aksantye l sou ce qu'on appelle la volonté de Dieu. Sa fè w wè lè Bondye t ap, lè Jezi t ap montre disip yo priye, premye priyè li te montre yo, li te di, Notre Père, que ton nom, que ta volonté, que ton règne. Que ta volonté sur la terre. C'est la volonté de Dieu qui est en évidence. E se sa k fè m ta renmen legliz la konprann sa. Pafwa, lè se Bondye w ap mache avè l, se volonte l ki pou pase. Volonte Bondye pa gen echèk ladan l. Volonte Bondye pa gen povrete ladan l. Paske Bondye, li menm menm, se yon pwisans li ye. Se sa k fè w wè lè Bondye ap kreye lòm, li pa kreye w avan, li kreye w aprè. Li fin fè tout ba. Paske li konnen lòm bezwen anpil bagay, lòm bezwen bon bagay pou lòm fonksyone. Dyab la vini, kidnape lajwa lòm. Sa fè aswè a, m ap di w, depi nan premye mesaj sa w ap tande aswè a, se pou w revòlte contre la pauvreté, parce que la pauvreté ne vient pas de Dieu. La misère ne vient pas de Dieu. La souffrance ne vient pas de Dieu. E menm jan zanj la li bloke priyè Danyèl pou l pa delivre, gen moun la k ap soufri, se yon dyab ki kanpe ouvè de bra l devan w konsa. E m ta renmen pou w kanpe an bandi aswè a, pou w di ke syèl la frennen l vide l atè ban m pase. E pou syèl la frennen l ba w pase. Paske ou pa ka ap mennen yon vi amè konsa, ou pa ka ap mennen yon vi difisil konsa. Timoun ki fèt nan men w travèse, anpi ou menm se bak w ap fè. E m ta renmen w revòlte aswè a pou di vye dyab bak sa, jodi a m pa sou bak ankò, m pwograme sou avan. Leve men w anlè, di m pa pwograme sou bak ankò. Mwen pwograme sou avan. Di vle pa vle, wè pa wè, devan m pwale. Di dyab rasyal devan m pwale. Di o non de Jezi ou pa ka kenbe m ankò. Ou mèt di sa fò. Di o non de Jezi ou pa ka kenbe m ankò. Di o non de Jezi m libere. Alelouya. Di o non de Jezi m ap travèse. Di o non de Jezi m lage. Di o non de Jezi boutèy la kraze. Di o non de Jezi chèn nan pete. Di o non de Jezi alyans lan brize. Paske m pa sou bak ankò la. Se avan m ap fè, m sou highway pwisans Bondye. Konbyen moun la k moute highway pwisans lan la, hein? M sou highway puissance de Dieu. Se file m ap file. Gon moun la k ap tande m, ou mal pou jwenn travay. Yn fwa ke w dakò pou moute highway puissance de Dieu, semèn nan p ap fini, y ap ba w yon bon travay. Depi w genlè w pa kwè sa, w ap vin temwaye samdi a wi, lapè Bondye avè w. Lesyèl ap ba w bon travay. Se pa ou k pral dèyè l, se rele y ap vin rele w. Kriye mèsi davans, Seyè. Kriye mèsi davans, Seyè. La parole de Dieu dit, moun ki konfye nan Bondye gen yon konfyans ki san mezi. Se sa k fè lè m wè Danyèl, pandan Danyèl kouche, l ap jene pandan 121 jou la, Danyèl konnen Bondye l la se yon Bondye k rapid. Anpi Danyèl wè priyè a, li wè lesyèl pa reponn li. Anpi Danyèl ap plen. Danyèl ap di Bondye, m pa konprann. M voye mande w yon pakèt bagay, m pa tande w, men w pa konn pran tan sa yo pou reponn mwen. Anpi rapidman, epi la puissance de Dieu tande Danyèl ap jemi, l ap plenyen. Anpi rapidman, li bay Danyèl repons. Li di Danyèl, priyè a pa moute. Zanj m te voye anrejistre priyè a, li kwaze avèk yon demon k bare l sou wout la. Lapè Bondye avè w. Li di men gon prensipote k rele Mikayèl. Fè l peze l mezi l kapab, e m ap fè l lage zanj lan. E priyè a ap rive vin jwenn mwen, m ap voye repons ba ou. Gen moun la dyab rasyal kenbe depi nan nesans. Li lakoz ke priyè w pa ka moute vrè Dye. Li lakoz ke tout sa w di, se konsa ta ka dwe tenten w ap pouse. Anyen pa pase. E m ta swete menm zanj Mikayèl sa aswè a. Konbyen moun la kwè Bondye gen pwisans ankò hein? Menm zanj Mikayèl sa aswè a. Se pou l kòmanse desann depi kounye a. Se pou l kòmanse desann nan tout bitasyon an Ayiti. Se pou l kòmanse desann nan tout pope mare. E pou l kòmanse desann nan tout kilòt ki anchene. E pou l kòmanse desann nan tout slip, nan tout chemizèt, nan tout grenn sandal ki mare. E pou l kòmanse desann nan bitasyon kote chandèl la limen an. Se pou syèl la eksploze kounye a menm. Kriye eksplozyon o non de Jezi. Kriye eksplozyon o non de Jezi. Kriye eksplozyon o non de Jezi. Kriye Satan pèdi batay la hein. Kriye Satan pèdi batay la hein. M pral di yon bagay. Ou konnen nou gen 2 volè. Nou fè 2 pati. Nou preche levanjil, epi nou esplike w dènye dimansyon de la sòsèlri. E m raple mwen, M ap di legliz la sa, depi tout ane m aksepte Kris yo, m pa janm regrèt Bondye yon jou. Men m regrèt tout 20 tan m te pase avèk dyab la. Paske se 20 tan m pa janm dòmi. Se 20 tan m ap manje vye bagay. M ap manje vyann kri, bwè san, bwè kleren, fimen dwòg. M se te yon nèg ki te dejwe nan tout dimansyon. Men m ta renmen legliz la konprann sa m ap di l la. E sa fè m renmen le sang de Jésus. La parole dit, quel que soit le péché, le sang de Jésus l'efface. Gade, gen moun la k ap tande m, ou pa gen kondanasyon pou anyen sou lavi w. Atravè le sang de Jésus, ou soti deja. Bat lestomak ou, di m soti deja. Gade, se pou aksepte w libere, piga w dakò. Gade, gen moun la ki gen dout sou konvèsyon l. Wi, ou te fè anpil bagay, men ou pa fè pase m. Non, lapè Bondye avè w. Ou pa fè plis pase m. Gen moun la k ap tande m la. Jezi libere w, li libere w. Alelouya. Jezi mete w deyò, li mete w deyò. Jezi aksepte w, li aksepte w. Kòmanse di dyab la demaske l sou ou, paske jodi a w gon lòt zanmi, jodi a w gon lòt sovè, jodi a w gon lòt kwayans. Alelouya. Kèlkeswa le peche, le sang de Jésus l'efface. Gen moun la k ap tande m, ou pa ka anba kondanasyon toujou. Sa fè m deklare avèk vèsè sa, kèlkeswa le peche, le sang de Jésus l'efface. Si se grann ou ki te bloke vant ou, se pou vant ou debloke nan 21 jou sa. Si se grann ou ki te bloke avni ou, se pou avni ou debloke. Paske pawòl la di, san Jezi ka efase nenpòt kondanasyon. Gen moun la k ap tande m, si espri mizè sa, se yon ansyen paran ki te mete l sou lavi w, se pou le sang de Jésus efase l. E m deklare, alelouya, se pou syèl la fè gras li manifeste nan 21 jou sa. Se pou syèl la fè gwo mèvèy, alelouya, pou pèp la ki an danje, pou pèp la k ap soufri, pou pèp la k ap pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn, an Chili, Ozetazini, an Afrik, tout kote sou latè. E n deklare, Seyè, menm jan vèsè a di, kèlkeswa le péché, le sang de Jésus l'efface. E m deklare, m pa dwe, legliz la pa dwe, ke Bondye mete nou deyò. Kriye mèsi, Seyè. Syèl la ka mete w deyò. M raple m lè m te konn egzèse lamaji. M te konn fè anpil gwo travay. Se sa k fè aswè a, m ta renmen w prete m atansyon w nan de gran ouvèti nou pral fè. Ou menm k ap tande nou patou e ayè, Chili, Miami, Ozetazini, kèlkeswa kote w ye a, ann Ewop, Azi, w pran an Afrik, kèlkeswa kote w ye a. E nou kwè ke sa w ap tande yo, se pa blag yo ye, pa odyans. Sa fè lè nou ouvè mikwo Tele Layèl avèk Evanjelis Will depi Chili, nou bay aksè ak tout moun poze kesyon. Paske nou te fè jeni an sòsèlri, nou pa gen limit nan domèn sa. Ou mèt te nenpòt majisyen w te ye a, Evanjelis Emmanuel pwè pou l tande w. Ou mèt te nenpòt nasyonalite w, depi w fè jeni menm jan avèk mwen, ou te fè jeni menm jan ansanm avèk mwen, ou mèt vin jwenn mwen nan menm pwen komen an. Paske nou gen 317 fason nou metrize, 317 fason sa, se 317 fason ki moun mouri, 317 fason dyab ap manje moun, e 317 fason lòm ka elimine, e nou gen anpil gran fòmil nou konnen de A a Z, paske jeni an sòsèlri vle di ou konnen sistèm maji nwa, maji blan o konplè. E m pral di w yon bagay. Men nan tout maji ki egziste, se lasòsèlri ki pi di, se lamaji nwa. Paske maji nwa li menm, li atake lòm fizikman. Se lamaji nwa ki vini avèk, ki envante le système de la zombification. Fè moun tounen zonbi. Se sistèm sòsèlri a tou ki vini avèk le système métamorphose ki fè moun tounen bèt. Se toujou lasòsèlri. E se sistèm lasòsèlri a tou ki vini avèk sa nou rele le système escalade. Fè moun nan pandan li gen souf anpi li ka leve. E gen bagay ke m vle legliz la konprann. M pa konnen si w konn viv sa, men m pral esplike w yon fenomèn aswè a. Ou ka wè yon moun, ou poko wè moun ki gen souf k ap viv anpi l pouri? Ou poko viv sa? Pandan souf moun nan ap bat, je l poko fèmen, anpi vè ap sot sou li. Menm li, li pa ka pran sant kò l, kò l pi santi pase yon kadav ki nan simetyè. Fenomèn sa yo, se lasòsèlri ki responsab tout koz sa yo. E se pou rezon sa fè m ap di tout moun k ap tande, nenpòt kote w ye a, renmen Bondye avan tou. La Bible dit cherchez premièrement. Le royaume et sa justice. Apre sa, lòt ti bagay yo ap vin apre. Ou konn poukisa Bondye di w chèche premyèman le royaume? Paske avèk le royaume et la justice et la craintive de Dieu, dyab pa ka fè sa l vle avè w. Lasòsèlri pa gen pouvwa sou ou. Se sa k fè l di w chèche premyèman. Men si w al chèche materyèl la avan, w ap gen bèl kay la, men sa pa ka anpeche dyab pete fyèl ou. Sa pa ka anpeche w pouri. Sa pa ka anpeche w zonbi. Sa pa ka anpeche yo manje tout timoun yo nan men w. Sa pa ka anpeche pwojè w pa ka reyisi. Avèk bèl kay, viza, bèl machin, sa pa ka anpeche fyèl ou pete. Men lè w gen le wayòm an premye, menm si w posede lemonn antye, jalouzi ap fin avèk kè yo, men yo pa ka fè an. Paske w gon pwisans ki akonpaye w avèk tout sa w genyen yo. E pwisans ki akonpaye w la, y ap rayi w pou machin nan, men yo p ap ka fè w anyen. Y ap rayi w pou kay la, yo p ap ka fè w anyen. Y ap rayi w pou lajan w genyen, yo p ap ka fè w anyen. Y ap rayi w pou biznis lan, yo p ap ka fè w anyen. Paske w gen la puissance de Dieu avan. Lapè Bondye avè w. Le royaume de Dieu avant tout. Apre tout lòt bagay yo, w ap ka metrize yo. Men pa mande anyen san ke w pa gen premyèman le royaume. Paske nenpòt sa w genyen an, paske w ap viv nan yon pèp ki jalou. Nenpòt sa w posede a, nan peyi m yo touye moun pou afè yo. M pa konn pou lòt kote yo. Men Ench li menm, ou ka vin fè yon boutik la, epi moun nan di, o, mwen tann dat m la. M pa gen boutik. Yè miche vin la, li vin fè boutik. Oh, m ap touye miche. M pa konn lòt zòn yo si yo fè sa, men lakay mwen, ou gen dwa achte yon ti tè la, ou mete 2 grenn blòk, epi moun nan di, oh, sa li pral fè lakay? Epi nan aswè, li vini, li plante yon boutèy la. 2 grenn blòk ou te mete a la, li k ap ret la nèt. Epi ou gade ou wè nan mitan 2 grenn blòk sa, nan mitan ti baz sa, pou wè pye bwa leve 20 an, 30 an, 40 an. Moun sa mouri, li pa ka fè an sou 2 grenn blòk sa. M pa konn lòt kote yo si li konsa, men lakay mwen yo fè sa wi. Lakay mwen ou gen dwa fè yon biznis la, epi gade yo kite w vann pandan 4, 5 mwa. Epi yon sèl maten, yon grenn moun vin achte nan men w, epi lè w leve, lè w fin vann tout bagay nèt, lè w pral kontwole kòb pou w al achte pou w vin fè biznis lan grandi, epi lè w pase men w pa gen 5 kòb ki ret ankò. Tout bagay ale nèt. Epi lè sa, ou wè moun ap danse yon dans san mizik, san tanbou, san enstriman. Lakay mwen nan mache a, ou fè moun danse san mizik. Moun nan konn fin vann, lè li leve, li foure men nan tabliye pou l achte yon 25 goud, yon 50 goud manje pou l manje. Lè li gade tabliye a vid, sèl fèy bwa k ladan. Tout lajan ale, fèy bwa ranplase. Aprè w wè moun ap danse bolero, moun ap danse konpa, moun ap danse zou. Mande li kote li jwenn mizik sa yo. Dyab la fè moun danse san mizik. Men m ta renmen w konprann sa. Avèk gras Bondye dan m, dyab pa ka fè sa w vle avè m. Leve men w anlè, di o non de Jezi lavi m pa depan de dyab. Di o non de Jezi lavi m pa depan de mechan. Di lavi m depan de Letènèl ki te kreye m nan. Bay tèt ou pwogramasyon w. Pwogramasyon w se Dye, li pa dyab, paske dyab pa ba moun pase. Dyab la mechan twòp. Dyab la sovaj. E m raple m dyab la te esplike m kòman pou m aplike yon fòmil. E m pral pataje de bagay avè w. Premye bagay m pral pataje avè w aswè a, m ap fè w konnen, pafwa e pa tout bagay ki rive w pou w aksepte. E gen bagay depi w reziye w avè l, epi tout desandan w pral pòv. Bon Bondye, mwen menm, depi yon ti chanm kay la pou m dòmi ak timoun yo, m pa gen pwoblèm. Non monchè, sa se bay povrete nèt. Se pou kanpe, pou kominike nan chanm kay kote w ye a, pou di Seyè, nan Sòm 24 di a Letènèl la terre ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Epi di Seyè, David te di nan Sòm 23, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai. E pou di Seyè, e pa m ap sèvi w m pòv, kòman sa fè rive? E David te di depi m te piti jiskaske m granmoun, m poko janm wè yon jis, ni pitit pitit yo pòv. Jodi a, si w ta wè w nan wout pou pòv, sanble w vle eritye grann. Se pou w frape pye w atè pou w di m p ap eritye grann ni granpapa, se Jezi m eritye. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka nan eritye grann k ap manje pa aza. Si grann ou manje jodi a, li pral fè yon semèn li pa manje ankò. Chodyè te moute nan kay la dimanch, li pral moute samdi. Pa gen radòt konsa. Se pou w frape pye w atè pou w di o non de Jezi, Bondye m nan se yon Bondye abondan, se pou m beni e se pou m beni pou m beni lòt moun tou. Genlè w pa dakò pawòl sa yo non. Se pou m beni e pou m beni pou m beni lòt moun tou. Se pou lesyèl beni m. Piga w dakò lapovrete. Mwen m pa nan mache a povrete. Mwen m pè povrete mwen menm. Se bagay ki tèrib pou pitit ou grangou pa ka bay manje. E kòmsi w pa t bezwen fèt. E kòmsi, gade m kapab di w pi gwo doulè. Se pi gwo fado wi lè w grangou. Anpi w pa konn kote w pral fè pou manje yon bagay. Bondye pa ta ka kreye lòm pou li pa ka ba lòm manje. Fò w wè se dyab k ap fè bagay sa, lapè Bondye avè w. Bondye pa ka ba w manje. Paske Bondye twò pwisan. M raple m, yo te moutre m kòman pou n fè moun pa renmen m. Pa janm kichòy nan vi w. E m raple m yo te di m ke nou ka make non moun nan nan fèy papye pachemen. Nou make non moun nan okonplè. Epi rapidman sa n ap fè? N ap pral achte yon ze poul peyi, nou make non moun nan sou ze a epi nou plwaye ze a nan fèy papye pachemen an. Epi n ap pral nan simetyè a, n ap fouye yon tou sou fòs yon mò nan tè. Nou foure grenn ze avèk papye pachemen ki gen tout enfòmasyon de moun nan avèk ze a pou l fè 3 jou. Nan moman li gen 3 jou a, a minwi nou pral pran ze sa, n ap prale anba vant yon poul ki kouve, n ap retire yon ze, yon ze epi n ap foure sa ki make a. Men n ap pran fèy papye a, n ap mete anba nich lan, epi ze a, n ap mete l anba vant poul la. Pou l rale 7 jou. Aprè l fin rale 7 jou a, anvan poul la kale ze a, m ap retounen anba vant poul la ankò, m ap pran ze sa a. E pran m pran ze sa a ki te kòmanse kouve, ki t ay kouve nan simetyè a sou mò a, k ay kouve anba poul la, m ap pran ze sa a a minwi anba vant poul la, m ap repran menm fèy papye a. M replwaye l ladan l, epi rapidman m pral nan kafou a. Lè m rive nan kafou a, m ap pran 7 priz tè, m ale avèk li, m pral depoze l nan yon asyèt emaye, m ap mete koton, epi lè m fin simen 7 priz tè a o non de Granmèt Atibolegba ki se mèt kafou, epi m ap depoze ze a nan mitan l. Lè m fin depoze ze a nan mitan l, m ap pwale, m ap pran menm manman poul la, m ap kite ze a fè 7 jou la ankò. Aprè 7 jou a, m pral pran menm manman poul la, m te foure ze a anba vant li. Pandan li sou nich lan, m ap parèt avèk yon woulo fisèl. M ap pase l nan kou l, epi m ap toufe l sou nich lan. Lè poul la fin mouri sou nich lan, m ap leve kadav poul la. Kote ze a ye nan mitan asyèt la, avèk tout degre yo, avèk fèy papye a anba dèyè asyèt la, m ap leve manman poul mouri a, m depoze l sou ze a, ki gen non moun nan. M ap di, degaje w la pou kale. Degaje w met tèt ou deyò. Degaje w pou defann ou. Si manman poul mouri a ka fè ze a kale, ou menm tou se pou yon moun ka ede w travèse. Ou menm tou se pou komès ka ede w travèse. Ou menm tou se pou konesans ka ede w travèse. Ou menm tou se pou zanmi ka ede w travèse. Se pou lavi ba w pase. Men si manman poul mouri sa, se vè i pral kale, se santi i pral santi, se dekonpoze li pral dekonpoze, se regrese li pral regrese. Efekteman, ou menm tou nan lavi w, ou pa gen dwa janm fè ba avans. Se bak pou fè. Jiskaske w pran kwi ou mande charite. Nan peyi lakay mwen, yo fè filozòf mande charite. Lakay mwen. Yo fè moun ki te gran nèg pòv ap mache mande achte gode diri kredi yo pa vann yo. Enben, lè yo fin mete manman poul sa a sou ze sa a ki te kouve nan simetyè a, y al mete li nan asyèt la, manman poul sa a kouche sou li. Daprè katriyèm dimansyon lasòsèlri, anndan sistèm ki rele sistèm manm foras la, se anndan sistèm donmtif sa ou jwenn paj sa a. Toutan poul la pouri sou ze a, epi lavi moun sa a ap nwasi. Moun sa a pral fè komès pou 2 mwa. 2 mwa komès kraze. L ap pral pran kòb labank a kredi. 2, 3 mwa lajan disparèt. L ale, l ap pral fè tout sa li depase, pa gen anyen k ap bay pase. Paske pou l ta kichòy, fòk manman poul la ki mouri a te ka kouve. E pa bliye, toutan manman poul la ap tounen vè, se toutan moun sa ap gen plis pwoblèm. Si w ka kontwole konbyen grenn vè yon poul ka kale pandan l ap pouri, w a kontwole konbyen pwoblèm moun sa gen pou l rankontre sou lavi l. Sa vle di, li la pou konprann. Pafwa sot nan pwoblèm sa, tonbe nan sa, sot nan sa, tonbe nan sa, sot nan sa, tonbe nan sa, sot nan sa. Sa vle di pa gon poz menm. Toutan poul la ap kale vè, si poul la fè 1 milya grenn vè, ou gen 1 milya pwoblèm pou travèse nan lavi w. Ou p ap gentan travèse menm 200 ladan yo. Karyè w ap gentan fini. Paske kouraj ou pa ka sipòte l. Lè se pa maladi, se aksidan. Lè se pa aksidan, se timoun yo. Lè se pa timoun yo, se dife k pran nan kay la. Lè se pa sesi, se sela. Paske yo kondane lavi w sou echèk. Men te m di w byen, kèlkeswa le peche, le sang de Jésus l'efface. E ou dwe met nan tèt ou nan 21 jou sa a. Ou pa bezwen konn konbyen kondanasyon yo te met sou lavi w. Men ou pral di Seyè a, m wè m fè tout vi m ap mache sou echèk, e nan 21 jou sa a, m vle kòmanse mache sou siksè. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa, en? Di m kòmanse vle mache sou siksè. E mande Bondye pou l ranvèse tout sistèm malefik konpoze sou lavi w. Paske pafwa gen bagay k ap travèse, ou pa konnen. Pastè, pastè a sot di w yon gwo bagay la. Pastè Larousse sot di w, toutan w pa pran otorite pou chase demon an, li pa pwale. Gen bagay ou pa konnen ki fèt sou lavi w. Se kòmande pou w kòmande tout kondanasyon rasyal, tout kondanasyon parantal, tout kondanasyon ginen. Se pou w di m pa benefisye nou, paske m pa bezwen nou, e m rejte nou, e m rantre Jezi nan lavi m. Lapè Bondye avè w. Se pou w fè yo konnen ou se yon lòt vèso kounye a la. Premye vèso w te ye a, li chanje. Èske legliz la tande sa m ap di a? M pa menm nan ankò. M pa repozwa dyab ankò, m se tanp Sentespri. E fè dyab la chonje kiyès ou ye. Paske pafwa, ou pa konnen sou kisa yo make non w. Ou pa konnen si yo pa kouve ze nan simetyè sou non w. E lòt bagay ki pi rèd nan istwa a, m te bliye esplike w sa, m mal esplike w bagay la, sa se pou lè manman poul ap tounen vè. Mezi grenn vè l fè, se mezi pwoblèm ou gen devan w. Paske pa bliye lè poul la kale yon grenn vè, grenn vè a, li pa, nou kapab di sa pa yon kreyati tankou ki kapab fonksyone bagay sa yo. Menm si w wè vè a fèt konya, apre yon ti pousyè moman, li disparèt. Nenpòt ti solèy li pran, li mouri. Ale di chak grenn vè yo se yon echèk yo ye pou lavi moun sa a ki nan ze a. E sa k pral vin pi dwòl pou moun nan, lè ze sa a vin konsonmen nan asyèt la anba poul pouri sa a, ze sa a eklate. Se la bagay la vin pi di pou moun nan. Malgre moun nan fè anpil tan l ap pase mizè, li fè anpil tan nan echèk, li fè anpil tan li pa ka reyisi. Anpi lè ze sa a eklate, si s on fi, rapidman matris li atake tou. Paske pandan ze a eksploze, se te non l tout afè l, rapidman moun sa pral atake matris. Vant li pral kòmanse ap fè l may, li pral kòmanse ap bay dlo, li pral kòmanse ap bay odè. Doktè p ap ka konprann sa k ap pase a, matris pral tonbe an pouriti, e l posib pou tip de kondanasyon sa yo kondwi moun nan anba tè. Non sèlman anpil eprèv, anpil soufrans, epi rezilta final la, se lamò. Men frè e sè, te m di yon bagay. Se trè enpòtan pou nou pridan, pou nou tenas kontre sistèm antik yo, kontre sistèm grann granpapa yo. Paske yo trè danjre pou lavi nou. Pafwa gen de dèt ou dwe, ou pa sonje kilè w te fè l. Men te m di yon bagay, atravè Jezi ou pa dwe ankò. Ke Jezi ede w pote chay sa. Ban m yon bèl amèn si w dakò sa. Atravè Jezi m pa dwe ankò, ke Jezi ede m pote chay sa. Dezyèm bagay m ap pataje avè w aswè a. Lasòsèlri pa pi pwisan pase Bondye. Lasòsèlri an pati ka fè anpil bagay, men Bondye ka fè tout bagay. Se sa k fè m pa vle pèsòn met nan tèt yo, si moun nan te fè maji, grann te fè yon bagay, ke ou ta dwe kloure la. Non. Ou pa dwe kloure la. Paske sa k fèt la, se dyab ki fè l. Pwisans Bondye pi fò pase dyab la. Jou w vin konn verite a, jou w vin konn Bondye a, ou dwe deveni yon sòlda fawouch pou ledyab. E ou dwe kanpe pou di dyab la, tout mizè w te fè m pase, kounye a m pral remèt ou tout, paske kounye a m pral frape w avèk le sang de Jésus. Lapè Bondye avè w. Menm jan David te di Golyat, Enhen, ou atake avèk epe, avèk javelo, avèk kask, avèk gwo rad an fè. Li di, men mwen menm, m ap atake o non de Letènèl dèzame. Lapè Bondye avè w. E li di, jodi a w ap pèdi batay la. Gen moun la m deklare sou lavi w, ou pral atake Damballa au nom de l'Éternel. Ou pral atake Ti Jan au nom de l'Éternel. Ou pral atake twa fanm d'Égypte k ap vin kouche avè w nan dòmi au nom de l'Éternel. Ou pral atake mèt Tago Bawoyo au nom de l'Éternel. Ou pral atake Ti Jan Dantò au nom de l'Éternel. Ou pral atake mèt Kafou au nom de l'Éternel. E menm jan David te jete Goliath au nom de l'Éternel, ke tout dyab misyonè k t ap fè w soufri, y ap pral tonbe nan 21 jou a au nom de l'Éternel. Kriye beni swa Letènèl si w dakò sa. Y ap tonbe au nom de l'Éternel, au nom de l'Éternel. Ou pa konn konbyen kondanasyon k fèt sou lavi w, men ke Bondye mete w deyò. Ou pa konn konbyen mechanste yo fè w, men ke syèl la fè w gras. Dezyèm bagay m ap di w, m raple m gon patnè k fè yon pitit avè yon dam, avè yon jèn fi. Li fè 8 an avèk jèn fi sa a nan kay. 8 an l ap bat li. 8 an l ap pran fi. 8 an li pa fè anyen pou li. 8 an tifi ap travay kay moun pou okipe ti pitit la. Li menm se pran lòt fi. Lè fi a fè jalouzi, li bat li. Epi yon lè dam nan deside pou l soti anba kondanasyon sa. Epi l leve, li pran pitit li. L al jwenn granmoun li. Ou konnen granmoun yo, depi yo la, yo la pou ou. Se lè yo mouri, yo pa la pou ou ankò. Epi lè li rive, manman ak papa a resevwa pitit yo. Paske yo wè tout figi li chire, li vini chèch, y ap bat li, mizè, e yo okouran de sa k ap pase yo. Yo resevwa pitit yo. Men misye pa satisfè de 8 an l ap bat, l ap pran plezi a. Misye te deside di fi sa pa dwe ka pran lòt moun ankò, e on fi pa ka ap fè 8 an avè l nan kay pou lòt gason pral pran l nan figi l. Sa se yon echèk li ye pou li. Li te deside elimine lavi fi sa. Men l te gen kilòt fi a nan men l. Li te gen twal règ fi a nan men l. Li te veye lè fi a ap retire kwotès li avèk tout san li pran yo, li sere yo. Lè fi a ale, li di fi a, ou mèt ale. M konn nan ki kafou n ap kwaze. Li di ou mèt ale, se yon sentiwon w ap fè, men w ap tounen vin jwenn mwen la ankò. Dam nan di m ale, m ale nèt. Li di m pa gen anyen k ap tounen la avè m ankò. Li di mizè, povrete, soufrans, m pa gen yon pa. Legliz tande byen, misye vin lakay mwen. Lè misye rive lakay mwen, misye vin kote m, li di Emmanuel, monchè m vin fè yon travay espesyal. Li di m gon ti vakabòn la, m fè yon pitit avè l. Li kanpe, li kite kay mwen, pou li ka vin fè nègèch griyen dan sou mwen. Li di e mwen m p ap bay pase. Li di m tèlman m p ap bay manzè pase, men m gen kilòt li la tou sal la tout san. Li di men m gen kwotès, m gen twal san, m gen tout bagay. Li di m vin la. Li di, degre m vin fè pou m touye manzè a. Li di, m p ap touye manzè sibitman. Li di, m ap touye manzè avan manzè rantre anba tè. Se pou li bay pase 20 bokit vè. Se pou li santi. Se pou moun pa ka pran sant li. Se pou yo mete l nan chanm fèmen de kote. E lè sa a, lè l mouri, menm pou y al ranmase manzè, se pou yo gen 3 a 4 bokit pou yo fin mete vè avan pou yo pran po a pou yo met nan sèkèy la. Paske fò m fè manzè respekte moun. Paske manzè pa ka rale 8 an pou li di l ap kite m nan vil sa la, sa pa ka fèt. M di misye a vos ordres. M di men depi se ou k deside travay, n ap travay. M di misye men sa w ap fè. M di misye ale mouton kalbas, yon gwo kalbas. M di pran yon gwo kalbas vèt, desann avè l san li pa sot tonbe. Depi kalbas la tonbe, m p ap ka fè travay m gen pou m fè. Degaje w, m pa konn kòman w ap fè pou w desann avè l, men moute pye kalbas la. E ni e pa yon pye kalbas ki ba, se yon bèl pye kalbas ki gen bèl wotè. Se pou moute, ay pran nan dènye flèch la. Se konsa li ye wi, fò w fè sakrifis la. Lavi se yon vi de sakrifis li ye. Lè moun ap fè sakrifis pou dyab, yo fè bèl sakrifis wi. Se pou Bondye li mal pou l fèt. E si yon moun ta gen yon sakrifis pou fè, se pou Bondye pou ta fè l. Paske se li menm ki nan mò nan defen telò, se Jezi ki zanmi du dernier rendez-vous. M te renmen mo sa a lè evanjelis la di l, li di w Jezi c'est l'ami du dernier rendez-vous. Ale di, pawòl sa gen anpil bagay li vle di. Ale di, ou mèt te kouche nan kav la, figi w mare, pandan tout moun ap vire yo prale, Jezi rete la, l'ami du dernier rendez-vous. Se sa evanjelis Telor t ap esplike. regrete memwa, e m te renmen grenn pawòl sa a. Jezi se zanmi tout moun. Li zanmi w lè moun pa ka pran sant ou. Li zanmi w lè mari w pa ka pran sant ou. Li zanmi w lè madanm ou pa ka konprann ou. Li zanmi w lè pitit ap meprize w paske w pòv. Li zanmi w lè w ap dòmi nan kay kraze. Li zanmi w lè w pa gen anyen. Paske se l'ami du dernier rendez-vous. Sa fè m renmen Bondye. M renmen Bondye anpil, paske nan moman fènwa yo, li toujou la. Li pap lage m. Gen moun la, si Bondye pa t konn ankouraje w, li pa t konn kanpe avè w, ou t ap fè tèt ou mal deja wi. Paske gen de sitiyasyon ou rive, si w pa t konn, ou pa t konn tande yon pawòl, e gen de grenn pawòl ou vin la ou tande, ou te dekouraje, depi lè w fin tande pawòl la, anpi w pran kouraj ou, anpi w di gade bon, m ap afwonte lavi, lapè Bondye avè w, anpi w kòmanse mache nan yon lòt dimansyon. Ou etenn je w sou eprèv la. Ou etenn je w sou kalamite a. Ou etenn je w sou imilyasyon an. Ou etenn zòrèy ou, ou fèmen zòrèy ou sou sa y ap di. Paske w gon pawòl ke w sot tande, k sot nan Bib la, pa pastè w, pa evanjelis ou, pa predikatè w, ki di w konsa, gras Bondye vo plis ke tout sa y ap di, vo plis ke tout sa y ap fè. Anpi w kenbe pawòl sa, anpi pawòl sa simonte tout sa ou t ap fè, anpi w vin pi fò. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Ou vin pi fò. Legliz tande byen. Misye degaje i kon i konnen vre. I moute yon gwo pye kalbas. Anpi i fon jan. I moute avè yon makouti nan do i. I mete kalbas la. Anpi lè pou misye desann pye kalbas la, tout po vant li dekale wouj. Ou konnen lè kalbas la lou. Pou i glise desann. E misye tèlman anvi fè fi a mechanste. Misye reziye menm si li rive anba san po vant lan. Men fò l desann nan kalbas la. Lè misye vin sou mwen, misye ap vini, misye ap soufle. M di sa w gen nèg? Li di wouy, m dekale. M di e konsa bagay la ye. M di se sakrifis w ap fè, fò w redi. Anpi lè misye vini, misye mete makout la atè, makouti anpi rale gwo kalbas la. Li met atè, m ba misye yon manchèt. M di koupe tèt kalbas la. Fè l an fòm yon bout mò. Menm jan w wè moun yo fè bout bay galon yo andeyò avèk kalbas, yo rele sa bout mò. M di misye koupe tèt la, netwaye anndan l. Misye netwaye anndan l swa. Lè misye fin netwaye anndan kalbas la, m di w konn non manman pita w byen? Li di wi. M di misye ale, ale nan mache a, fè vann yon fèy papye tenbre. L ale l achte yon fèy papye tenbre, yon fèy papye ki make libète, egalite, fratènite. Epi Repiblik Dayiti. Se yon papye danje l ye tou wi frè. Yon papye danje l ye wi. L ale, l achte fèy papye sa a. Lè l fin achte l, epi l ale, li make dat de nesans manman pitit li a, li make tout bagay nèt. Lè l fin bay tout enfòmasyon nèt nesesè, m di, men sa w ap fè. Èske w gen fotokopi ak de nesans la? Li di m wi. M di klipse l sou fèy papye sa. Li klipse l. Lè li fin klipse l, m bay yon sizo. M di koupe l tikal pa tikal. Lage nan kalbas la. Misye filange papye a vre lage nan kalbas la. M di misye menm sizo k nan mòn an, gwo sizo konn koupe twal, gwo sizo tayè yo. M di misye koupe kilòt la. Misye koupe kilòt la.